Bonjou, bonswa, telespektatè, telespektatris Télé Galaxy chèn 62. Nou di w byenvini nan yon pwogram espesyal ke nou pote lakay ou nan okazyon Pak la. Jodi a se samdi 11 avril 2020. Ebyen nou pral envite w gade yon mouvman solidarite k ap fèt nan komin Dèlma, jisteman anfas komin Site Solèy. Ebyen nou nan katye Simon Pele. Nou pral asiste yon mouvman pozitif, yon mouvman solidarite ke Fondasyon SAD li menm l ap fè nan zòn nan. Alò, nou konnen mouvman sa li dotan plis enpòtan lè n konnen sitiyasyon difisil ke kèlke katye nan komin Site Solèy ap viv, e Simon Pele li twouve li egzakteman anfas Site Solèy. Ebyen, nou pral gade ki sans sa genyen nan vi kominote a. Nou pral gade kòman mouvman sa l ap òganize, sitou avèk de responsab nan Fondasyon SAD. Nou envite w ann al swiv kòman sa li pral pase. Pa bliye, Télé Galaxy, c'est la télé de l'info qu'il vous faut. La, aktyèlman, nou nan katye Simon Pele, egzakteman nan Site Solèy, kote n ap asiste a yon dispatching k ap fèt sou inisyativ Fondasyon SAD. Nou konnen jodi a se samdi dlo benit, jodi a se samdi 11 avril 2020. Demen se dimanch Pak. Evidaman, se di a mouvman solidarite ke fondasyon an li menm l ap egzèse nan kominote a. E jisteman la se staf yo k ap dispatche manje, nou wè vyann, nou wè spageti, nou wè diri, jis pou pote yon solidarite a lòt moun nan kominote a nou konnen ki pa gen posibilite pou yo menm yo ta achte aliman sa yo. Donk, jan n ap asiste a, se yon staf ki byen dinamik. Nou wè gen jèn, gen fanm, e tout sa nan sèl lide. E nesesèman nou konnen nou an plen kovid 19, yon viris k ap fè aktyalite, k ap vreman fè anpil dega nan mond lan. E an Ayiti, nou gen de ka tou. Men sa pa anpeche, e sa jistifye dayè, solidarite ki dwe egziste anndan kominote yo. E n ap kontinye asiste, se yon travay vrèman dinamik. Jèn fanm, jèn gason, timoun, yo tout ap mete men pou ke yo pote solidarite a lòt moun nan kominote a. Jan nou t ap di sa talè a, se Fondasyon SAD nan katye Simon Pele ki ap fè aktivite sa a alokazyon de Semèn Sent lan, dizon alokazyon de Pak la. Ann swiv kòman imaj yo ap dewoule nan Simon Pele. Bon, non pa m se Pétion Winzo, m salye nou tout nan non Simon Pele. E aktivite sa k ap fèt la, se yon aktivite nou menm nan Fondasyon SAD n ap fè, kòm nou wè e nan sa Leta di l ap fè nan prevansyon, nan ede pèp la met yon bagay nan vant yo, Leta dan lenkapasite pou l ta fè l, nou menm nan Fondasyon SAD avèk èd youn nan moun sektè prive yo ap ede nou, ki ap akonpanye nou fè sa a, nou menm, n ap wè kòman nou ta ka mete yon ti lapè nan vant pèp la. Gen moun ki pa gen espwa pou l ta gen yon ti diri, yon ti vyann lakay li. Nou menm nan Fondasyon SAD, nou fè tout mwayen posib pou nou lage yon bagay lakay yo. Jisteman, demen se dimanch Pak, e jodi a se samdi dlo benit. E ki sans mouvman solidarite sa ka genyen lè n konnen katye, komin Site Solèy ap konnen yon moman difisil? Bon, sa li bò kote pa nou menm nan Simon Pele, sa fè nou tris, sa fè nou mal jiskokè paske Site Solèy se tankou se frè ak sè nou ye. Paske a chak fwa moun Site Solèy gen pwoblèm, li, yo, nou menm tou, sa fè nou mal. Paske jan nou menm nou ap dòmi anpè, nou ta toujou renmen yo menm tou ki moun defavorize, ki nan Site Solèy tou ta viv an pè tou. Men malerezman, se pa sa. E paske Leta pa pran responsabilite pou ta mete moun yo an pè. Bon, sa fè nou tris. Y ap pase yon move moman, yon move Pak. E ke Bondye li menm nan amou li di yon mo pou yo kanmenm yon jou y ap soti nan sa yo ye a. Bon, alò m wè se anpil moun, gen jèn, gen timoun, e gen fanm, gason melanje ansanm. Kisa ki eksplike gwo enplikasyon sa a nan mouvman sa a? Bon, zòn Simon Pele te toujou rete yon zòn ki fè anpil diferans. Jan lòt moun pran lòt ap minimize zòn pa nou an, tankou se yon zòn de non dwa, yon zòn ki gen bandi, yon zòn ki gen chimè, yon zòn ki gen gang. Men pafwa nou konn voye yon mesaj klè bay ni gouvènman an, ni bò kote lapolis pou n fè yo konnen nou menm nan Simon Pele n ap travay. E n ap travay an etwat kolaborasyon avèk popilasyon an. Se pa gwoup gang ki la, se pa gwoup chimè ki la, se gwoup popilasyon an, jèn ki lekòl, nèg ki nan fakilte, k ap met men ansanm avèk Fondasyon SAD, paske tout se Fondasyon SAD ki la. Tout Fondasyon SAD, kit granmoun, kit timoun, nou tout nan zòn sa, nou menm nou se yon sèl, nou toujou ap viv an komen, nou toujou ap viv nan koezyon sosyal, se sa ki fè ou wè yo la jodi a la. E si te gon gwoup gang ki te la, jan yo konn ap di l la, yo pa t ap la. Se sa ki fè fyète, bote zòn nan, se men ansanm lan. Nouvo kowonaviris la, e se yon reyalite an Ayiti. Nou konnen se yon popilasyon ki deja pa gen anpil mwayen an tèm de estrikti sanitè. Etanke responsab dòganizasyon Fondasyon SAD, e ki mezi nou pran, kòman nou akonpanye popilasyon an pou yo pwoteje tèt yo? Bon, premyèman, nan kad prevansyon an la, nou gen anpil checkpoint. De Simon, Site Dyesèl, de Pele, PCS, tout checkpoint sa yo nou mete de rezèvwa pou yo. Nou gen de fontèn w ap gade la yo, nou gen pou nou plase, nou gen plase bokit la, e nou gen de fontèn la ankò nou pral mete la pou yo, k ap gen, chak ap gen 600 galon dlo, k ap ban nou 1200 galon dlo, moun yo kab itilize, k ap gen klò ladan l ki pou konbat bakteri a ki se kowonaviris la. Nan kad sa ankò nou gen 2 fwa pa semèn n ap fè pwòpte, netwaye wout, retire fatra, retire dechè paske nou pa jwenn apui Leta ayisyen ki ta pou ede n fè sa, pou ba nou materyèl nesesè pou n ta fè sa. Men nou menm nan zòn nan nou kontribye ansanm, sa k gen bouwèt bay bouwèt, sa k gen pèl bay pèl, sa k gen rato mete rato ansanm pou n travay. Paske SAD se nou, nou se popilasyon an, e popilasyon an se SAD li ye. N ap travay kont kowonaviris la jiskaske sa kaba. N ap akonpanye popilasyon nou, depi nou ta sispèk yon moun swa gen yon fyèv, gen yon grip, nou la tou pou nou akonpanye l, rele sant dijans pou li, pou nou kapab fè l jwenn swen nesesè le pli rapid ke posib. Bon, nou pral gen, me k ap vini ap ba nou 3 zan. Ap ba nou 3 zan depi n ap fonksyone. Sètadi mwen menm mwen se yon kòdonatè adjwen m ye anndan Fondasyon SAD. E nou la pou nou rete travay nan fondasyon an, m ka di jiskaske Jezi Kris vini, n ap kontinye travay ak popilasyon an. Nou konnen ke pandan peryòd sa a, nou epole Site Solèy anpil, nou gen anpil moun nan katye Site Solèy, nan Boston, nan Belekou, ki refijye lakay nou. Èske solidarite sa a ke nou pral fè avèk moun Simon Pele, nou konte bay moun ki nan plizyè kan ki avèk nou, e sipò sa yo pou yo menm, pou yo gon ti bagay pou yo pase nan bouch yo pou sezon Pak la? Bon, kòm se pa yon premye fwa n abitye fè l, nan premye jou yo te kòmanse vini an, nou te kòmanse fè manje ba yo chak jou. Fè manje, ba yo manje, ba yo chak moun yon repa cho chak jou. E nou te gen lòt manje nou te gentan ba yo, akonpanye de pwodui alimantè kri, nou te gentan ba yo deja. E m panse gen anpil tou k ap al touche nan sa tou. Paske jan si yo te lakay yo, se lakay yo t ap fè, t ap jwenn nan, nou menm tou nou panse avè yo. Y ap patisipe avè nou tou, nou menm n ap kolabore avè yo tou dans la fraternité. N ap voye di espesyalman moun Site Solèy yo, malgre jan sa ye a, n ap di yo jwayez Pak, vle ou pa vle, se Pak kanmenm. Kit ou ka manje aransò, ou ka manje patat, sa l ye la, n ap di yo jwayez Pak. E ke Bondye nan amou l fè Leta ayisyen jwenn yon solisyon. Ke moun k ap fè gè antre yo menm nan mete yon solisyon, mete yon bout nan sa, paske pou yo fè pèp la reviv ankò. Byen ke pèp la p ap viv, nou menm nan popilasyon e kominote e mas pòv la, n ap siviv. N ap di yo kouraj, kouraj yon jou kanmenm. E moun ki gen zam afe nan men yo ki enpoze yo viv la, yon lè y a pran konsyans, y a wè eta Site Solèy jan li ye, lè sa a, y a ba yo yon ti chans pou yo viv an pè. Vwala, medam e mesye, telespektatè, telespektatris Tele Galaxy, nou sot swiv kòman aktivite sa a l ap dewoule nan katye Simon Pele. Jan m di nou an, komin Dèlma, jis anfas Site Solèy, nou te enterese vin pèmèt ou swiv gwo mouvman solidarite sa a k ap fèt nan yon kontèks difisil. Site Solèy, li menm ki genyen afwontman, ki genyen anpil twoub ladan li, vin jwenn avèk nouvo kowonaviris la, Covid 19, ki vreman de plis an plis, lantman men siman, l ap pwopaje nan peyi Dayiti. Nou tande, nou gade, timoun, jèn fanm, jèn gason, yo menm k ap dispatche yon ansanm daliman, de pwodui alimantè pou ke yo al distribiye, y al fè solidarite avèk kominote a, sitou moun ki nan nesesite, moun ki pa gen posibilite pou yo ta fete Pak la jan sa konn abitye ye. Alò nou te pale avèk kowòdonatè adjwen Fondasyon SAD, li menm ki ba nou anpil detay sou mouvman sa e sou sans ke li genyen pa rapò a tout pwoblèm ke nou menm kominote a ap travèse. Télé Galaxy, nou te la ankò yon fwa nan katye Simon Pelé, komin Dèlma, anfas Site Solèy, pou n pote imaj, son ak imaj sa yo pou ou. Télé Galaxy, sonje sa, c'est la télé de l'info qu'il vous faut.